Bonjou tout moun, kòman nou ye? E kòm nou konnen deja, se zanmi nou La Belle Esther. Avan tou, mwen remèsye tout moun k ap swiv mwen sou chanèl sa, kit ou te yon fanmi, kit ou te yon zanmi, nou di w gran mèsi. Kontinye abòne, kontinye pataje pou nou, konsa ou p ap regrèt paske n ap toujou pote bon ti bagay pou nou. Ok, jodi a nou vin pale de bouboun. E kòm nou konnen, nou tout la nou konnen kisa ki bouboun deja. An kreyòl mwen di l se bouboun. Nou pral pale de bouboun. Ok. Gen bouboun, gen bouboun yo konn gen, kòmsi m konn tande gen moun ki ap di bouboun santi pise, yo konn di, m konn tande yo di bouboun timoun yo gen sant aransèl. Nou pa konn tande sa? Bouboun timoun ki poko konn kòman pou yo pran swen bouboun yo. E vèb bouboun n ap korije maten an. N ap konjige alò, n ap konjige vèb bouboun. Yo konn di bouboun timoun yo gen sant aransò. Sa e timoun ki poko byen konn kòman pou yo pran swen. M konn tande tou gen moun ki di se avèk dwèt, dwèt sa yo fè twalèt yo. M pa fil sa mwen menm. M pa renmen sa ditou. M sonje lè m te lekòl, m gen yon pwofesè ki te konn fè, pwofesè a te konn fè byoloji. Epi tou li di m, m tèlman sot lekòl lontan m bliye. Ba, matyè, lè moun yo ap pale, m bliye non matyè a, non an echape m. Ah, anfen, m pa ka sonje non. Pwofesè sa, li te, lè l ap fè matyè la, li sonje li te di ke ou pa lave bouboun ou avèk dwèt. Gen moun lè y ap fè twalèt yo pran plezi fouye, fouye dwèt yo nan bouboun yo, non. Li pa posib, li pa lojik, mwen menm tou m pa renmen l. Ok, ou sipoze fè twalèt ou avèk kan men w. Paske bouboun nan otomatikman li pwòpte anndan pou kont li. Ok, li netwaye anndan pou kont li. Ou gen pou devwa, lè sa ki anndan yo soti, yo rete nan papòt bouboun nan, ou menm pou w pwòpte li 3 fwa pa jou, nòmalman, jan ijyèn rekòmande pou pran swen bouboun. Bouboun nan li menm li gen yon sant ki natirèl. Li pa yon move sant. Konsa tou gen moun ki ka pran l pou yon move sant, men bouboun gen yon sant ki natirèl. Sa pral depan de, kòm gen moun tankou lò, gen moun ki pa bwè anpil dlo, epi sa ka koz pise yo gen sant fò. Pise a santi fò, li jòn. E gen moun ki pran plezi tou, lè yo fin pipi, yo p ap siye. Yo p ap siye, epi siye, yo kite sant pipi sa. Pa mande si ou te nan lari pou sant pipi sa, ou vin ap mache, kwis ou vin ap fwote ansanm, pou se yon kilòt blan k te sou, pou sant pipi sa pral konsonmen. E lè w rantre lakay ou, sant sa ap bat ou, l ap soti pou l bat ou, l ap souflete w. Konprann? Sant sa ap souflete w. Fòk nou toujou siye lè nou fin pipi, byen siye pou nou rete, byen siye lè nou fin fè twalèt nou, epi pou nou evite jan de odè sa yo. Sitou gen moun ki pa renmen retire sa yo rele plim nan devan yo. Ijyèn rekòmande pou raze. Gen moun ki pa renmen raze nòb, kòmsi lè m di raze nòb la pou yo chòv li. Yo chòv bagay la tèlman yo raze tout plim sou li, yo mete l chòv. Gen moun ki pa renmen sa. Gen moun se raze yo raze yo, yo koupe yo a demi epi yo pa koupe yo nèt. Ijyèn li menm li rekòmande pou w ta koupe sa nèt, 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 nèt. Chak lè l pouse pou esklav li. Pou esklav li, chak lè l pouse, ou menm pou w ap koupe. Chak lè l pouse, pou w ap koupe. Chak lè l pouse, pou w ap koupe. Paske ijyèn pa dakò sa li menm. Epi, anba ponyèt. Fòk nou toujou raze anba ponyèt nou pou kò nou kapab rete pwòp. Epi chèche yon deyodoran ki fè w byen. Ki fè w byen lè w mete l. Sitou gen moun ki renmen swe anba ponyèt yo. Ok. Gen moun ki renmen swe anba ponyèt yo. ou nan lari, ou vin ap swe konsa, w ap transpire, li vin pa, lè swe sa vin sèch, si ou pa gentan chanje rad sou ou, li ka parèt ou byen. Se pou rezon sa ou sipoze chèche yon deodoran ki fè w byen pou itilize. Ou sipoze toujou raze anba ponyèt ou tou. Plim ki anba zèsèl ou yo. Tout moun konn sa yo rele anba zèsèl la. Plim ki anba ponyèt ou. E gen moun depi yo fin fè twalèt yo, yo met yon kilòt, yo pipi, yo tou chan, yo tou, bon, gen moun konnen menm chak yo fin fè twalèt, chak yo fin pipi, yo fè twalèt yo, yo chanje kilòt. Gen moun ki fè sa. Ok, chak yo fin pipi, yo chanje kilòt, yo fè twalèt yo, nòmalman yo chanje kilòt. Gen fi ki fè sa. Li t ap pi enpòtan si w ta fè l konsa. Ou kapab toujou kenbe devan ou pwòp. Pa bliye plim yo, fòk ou toujou retire yo. Apre sa, pou moun ki gen odè nan bouch yo, chèche yon pat ou konnen k ap fè w byen. Le pli souvan, moun yo ki gen odè nan bouch yo a, yo konn pa konn sa, se yon lòt moun ki konnen. Moun nan bouch li konn santi mayas, li pa konnen si bouch li santi mayas. Se ou menm, yon moun ki bò kote l, k ap viv avè l de prè, ki konnen bouch li santi mayas. Se pou rezon, mwen m toujou renmen fè konsa. M fè konsa epi m respire, m pran van ki sot nan bouch mwen an, m pouse l monte nan men m epi l vin swiv anba nen m pou m kab toujou pran sant bouch mwen. Pou m pa kite, si l gon ti sant, yon ti sant ki pa twò bon, pou m gentan wè l. Malerezman, li anba ponyèt mwen. Toutan m ap fè konsa. Pou m wè ki sant li genyen, pito se mwen k pran sant lan, m a gentan regle sa, olye pou se yon moun ki pral pran sant lan, li p ap konsevwa l byen. Li p ap fè m plezi si se yon moun ki pran sant li. Mwen menm, si se mwen ki pran sant li, se mwen ki mèt kò m, m ap gentan fè tout lè nesesè. Men si se yon moun ki pran sant li, li p ap fè m plezi. Se pou rezon sa m toujou ap fè konsa. Epi m toujou fè konsa. M fè konsa. M soufle, kòmsi m respire, m fè chalè bouch mwen moute pase anba nen m. Lè sa m pran yon bon ti van byen fre k ap sot nan bouch mwen yo. Se bon. Ok. Depi m leve, kòmsi m pa ka fè anpil tan pou m pa bwose bouch mwen. M toujou santi m gon bagay m poko fè. Si tankou m ta leve nan 8 è, l ta fè 9 è m poko bwose, swa m ap fè yon lòt bagay, non, m p ap santi m byen. Fòk mwen nik al fè l touswit. E apre sa pou fant dèyè yo. Timoun, fant dèyè pa gen move, pa gen bon sant. Ditou, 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 ditou. Fant bounda. Fant bounda, timoun. Si ou te mèt byen fin lave fant bounda w, lè w fin lave l byen lave, ou savonnen l, ou foubi l, ou rense l. Apre yon ti tan ou ta sòti nan lari, ou fin mache ou swe, ou tounen lakay ou pase dwèt ou ladan l santi fant dèyè w ou wè kòmsi sa pa janm lave. Sa vle di sant e fant dèyè a tou li mande pou ta esklav li toutan, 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 toutan pou w ap lave l, seche l. Mwen depi m fin, depi m ap benyen m fin lave l m toujou pase ti krèm paske e kòmsi wè fant bouda w, bouch ou, chouchoun ou, sa yo rele bouboun nan. Bagay sa yo yo mande pou esklav yo. An tande esklav, fò w esklav li toutan pou w ap veye sou li. Vizaj ou tou, vizaj nou tou, vizaj nou tou sipoze toujou bèl. Fòk nou toujou rele apre bagay. Bon, gon kote m t ap bliye di, fant tete timoun. Fant tete, fant mouda bouch. Anfen. Bon, fant tete a fant mouda chapo ba pou yo. Si w pa janm dekouvri kote sa yo, pou toujou. Mwen m toujou ap met men m konsa. M monte tete a konsa, m met men m. Oubyen m pase dwèt mwen ladan l, m santi pou m wè si l gen bon sant. Fant tete nou. Pwent tete a fòk ou toujou ap lave l lè w ap benyen w foubi l. Pase twal la sou li, rense l. Paske gen moun ki pa benyen chak jou. Sitou gen kote ki fè frèt, gen peyi ki fè frèt anpil, moun nan gen dwa pa benyen chak jou, l benyen chak 3 jou. Gen moun se chak 2 jou. Gen moun tou ki ka chwazi benyen chak jou. Sa pral depan de jan fredi an ye kote w ap viv la, jan tanperati an ye. Gen moun tou sa depan de tanperati kò l tou. Gen dwa tout moun ap rele yo cho epi lòt moun ap rele l frèt. Bagay sa yo, bagay yo melanje. Fòk nou toujou siveye apre kote sa yo pou yo pa mete nou nan zen. Fant tete w ka mete w nan zen. Fant mouda w ka mete w nan zen. Bouch ou ka mete w. Ki lòt pati ankò m te di? Fant tete, bouch ou, bouch ou, fant tete w, fant mouda w. Ki lòt kote ankò? 3 kote sa yo. Se kote pou nou toujou fè pridan avè yo. Bouboun nan menm, plis pwoblèm li se lè l fin pipi a. Si w wè pipi a jòn, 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 jòn. Ou wè moun ki gen lafyèv. Pipi a jòn, li santi. Epi w fin pipi pipi sa, ou ta mèt tou al fè twalèt ou epi w chanje, ou siye w chanje kilòt sou ou. Fè twalèt ou chanje kilòt sou ou nòmalman paske lè pipi a konsa ou vin pa siye tak pipi sa vin dekoute nan kilòt la sant sa ap bat ou li lap bat ou lap frape ou atè lap bat ou lap bat ou byen bat. Ok medam mwen yo, mesye yo tou, m swete nou te enjoy ti videyo a. Toujou raze plim anba esèl nou, raze plim nan devan nou. Toujou siveye pou sant bouch ou pa yon sentete wont, jan yo di a, jan m konn tande moun di, sant bouch ou gen dwa yon sentete wont pou yon moun ki bò kote w, ou pa janm rann kont de sa. Gen moun nan ki ka pa vle di w sa, swa li timid, swa pou yon rezon oubyen pou yon lòt li pa anvi di w sa. Men lè konsa fòk ou toujou make sure ke bouch ou gen yon bon odè k ap degaje ladan l. Ok. Epi toujou pran swen fant dèyè w. Toujou pran swen bouboun ou. Epi tou, toujou pran swen fant tete w. Kote sa yo. E fòk ou toujou make sure ke yo pwòp nan kò w. Ok guys. Si nou te renmen, si nou te enjoy ti video a, pa bliye ba l yon like. Pataje li avèk yon fanmi, yon zanmi, pou li kapab vin konn kòman pou l jere sitiyasyon sa yo. Epi tou, abone a chanèl la, pataje pou nou, pou nou kapab jwenn plis bèl video. Ok, mèsi, bye bye, à la prochaine. M renmen nou anpil. M manke bliye di nou sa. M renmen nou vre. M renmen nou nou sou kè m.